Bonjou, bonswa entènèt, se toujou yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. E se toujou menm lajwa, se toujou menm kontantman pou nou kapab antre lakay ou avèk yon lòt videyo. E nou salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa, nou salye chak grenn moun ki pran tan, ki pran le swen, ki pataje videyo nou yo, nou salye ou, e nou di ou mèsi a ou menm k ap ede nou fè travay sa rive pi lwen. A chak grenn moun ki bay fòs yo, ki bay entènèt yo, ki pran tan yo pou yo gade videyo nou yo, nou salye yo, nou di yo chapo ba pou ou, e nou di w mèsi a ou menm ki ede nou fè travay sa rive pi lwen, paske e san ou menm nou pa t ap kapab rive lwen, san ou menm nou pa t ap kapab rive nan nivo ke nou rive a. Sa fè nou yon gran plezi, se pou rezon sa nou pran ti tan sa pou nou salye w espesyalman a chak grenn moun ki toujou gade videyo nou yo, a chak grenn moun ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou kite yon mo dankourajman pou nou, sa fè nou plezi. E aswè a nou santi nou kontan pou nou kapab antre lakay ou avèk yon lòt videyo e kòm alòdinè jan ou konnen l lan. Nan videyo jodi a, kisa ke nou vle pale de ou avèk ou? Kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa sa ke w ap fè, kèlkeswa sa ke ou menm w ap ede ou menm, ou menm yon fason ou te kapab ede yon moun, nan yon fason ke w ap bay yon moun yon bourad, nan yon fason ke w ap ede yon moun nan yon bagay kèlkonk, nou vin di w aswè a, pran le swen. M pa konnen si w te konn fè l avèk neglijans, si w te konn fè li yon fason ki pa t touche kè w, ki pa t touche nanm ou, ki pa t touche èt ou. Aswè a nou vin di w, kèlkeswa sa w ap fè pou yon moun, kèlkeswa sèvis w ap rann yon moun, oubyen w ap ede yon moun nan yon fason kèlkonk, nou vin di w aswè a, fè l avèk kè w, fè l avèk nanm ou, fè l avèk èt ou. Paske sa w ap fè a, pa di se pou moun w ap fè l. Pa di, a se pa pou mwen, se yon sèvis m ap bay yon moun, li kèlke jan. Sèvis w ap bay yon moun, sa w ap fè pou yon moun, pito w fè l avèk swen pi plis ke se pou ou menm ke w t ap fè l. Poukisa? Paske sa w pral fè pou moun nan, li pral gade l an favè de, atravè de sa ke w fè a, atravè de jan ke w prezante l, atravè de jan ke w konprann sa pral fè pou moun nan. Poukisa? Paske, kèlkeswa moun ou fè yon bagay pou li, l ap gade èske pa gen yon ti enpèfeksyon ladan l pou l kapab repwoche w. Ok? L ap gade èske pa gen yon ti enpèfeksyon ladan l pou l kapab repwoche w. Konsa, ou menm ki konn nou, ki pran, ki genyen don sa a pou bay oubyen pou bay moun sèvis, pou ede moun nan yon bagay kèlkonk, nou vin di w aswè a, si w te konn fè l avèk neglijans, si w te konn fè l avèk lejète, nou vin konseye w aswè a pou fè li avèk tout kè w. Paske lè w fè l avèk tout kè w, lè w fè l avèk lanmou, lè w fè l avèk apresyasyon, konsa moun sa ke w fè l pou li an, li pral gade sa chè. Paske tout moun w ap rann sèvis, li toujou ap gade, l toujou ap eseye analize pou l di èske se pa paske w ap rann li sèvis lan, se pa paske w ap fè l favè an, se pa paske w ap fè sa pou li an ki w fè w fè l avèk neglijans lan. Ok? Paske sa ou dwe evite li. Evite jwenn repwòch nan sa ke w ap fè pou yon moun. Evite jwenn repwòch nan fason ke w ap ede yon moun. Paske sa w pran pou fè pou moun nan, ou fè l avèk tout kè w, sa pral gen apresyasyon ni nan je moun nan, ni nan je lòt moun k ap swiv. Paske nou pran egzanp, e gen yon dam ki rele Rose yon Kenya, yon dam ki soti o Kenya, k ap fè lawonn dede atravè TikTok oubyen atravè entènèt la la. Poukisa? Paske li gen yon lanmou nan kè li. Sa l t ap fè a, li bay tout li menm. Timoun sa yo ke l t ap pran swen an, li pa t fè l avèk britalite, li pa t fè l avèk neglijans, men li te mete tout li menm, li te mete tout kè li pou l te kapab fè sa l ap fè a. E se pou rezon sa a, sa vin reflete sou lavi timoun yo atravè konpòteman li, atravè fason ki li reyaji an. E se pou rezon sa n ap di aswè a, chak grenn moun, kèlkeswa lè ke w pral gade videyo sa a, tout sa w ap fè, bat pou fè li byen, Bat pou fè li san repwòch. Paske sa w fè an, se li k pral detèmine kiyès ou ye. Sa ke w fè an, se li k pral di kiyès ou ye. Paske èv ou fè an, se li k pral pale pou ou. Sa w fè a, se li k pral temwanye pou ou. Konsa, ou menm ki ap fè yon bagay, kèlkeswa sa w ap fè a, kèlkeswa w t ap travay avèk yon patwon, kèlkeswa w t ap fè yon, ou t ap travay avèk yon moun, menm si moun nan pa peye w byen, Atout swa. Si moun nan pa peye w byen, kite sa w ap fè a. Men, tout sa w ap fè a, bat pou fè li avèk pèfeksyon. Pa di ke moun nan pa peye w, w ap fè l mal nenpòt ki fason. Non. Si moun nan pa peye w, vire do w, kite sa w ap fè a. Men avèk pèfeksyon sa w fè an ki pral reflete reflè ke ou menm. Paske se travay ke ou fè yo ki pral pale pou ou. Konsa chak grenn moun ki te fonksyone ansanm avèk mwen lè m te Ayiti, yo konprann kiyès ke mwen ye. Paske tout sa n ap fè, paske lè w, lè moun nan vin fè yon travay, Travay sa ke ou ba li an, se li k pral fè piblisite pou ou. Travay sa ke ou bay moun nan, se li k pral di kiyès ou ye. Moun nan ka di, a, sa pa gen pwoblèm. Non, li se yon pwoblèm. Moun nan ka, moun w ap fè pou li a, wi, l ap di w sa pa yon pwoblèm, men ou menm antanke pwofesyonèl, ou menm antanke moun, ou menm antanke moun ki serye, moun ki konn, ki konnen ki, kisa ki genyen nan bay sèvis. Ou pa dwe lage nenpòt bagay nan men moun. Ou pa dwe fè nenpòt bagay nan sèvis w ap rann yon moun. Konsa, n ap di a chak grenn moun, kèlkeswa kote w ap tande nou, tout sa w ap fè, bat pou fè l byen. Paske se sa ke ou fè a, se sa ke pwodui ke ou bay la, se li k pral fè piblisite pou ou. Pwodui ke ou bay la, se li k pral di kiyès ou ye. Aswè a, se ti konsèy sa n te pote pou ou. Pran le swen pou fè tout sa w ap fè byen, paske sa w ap fè a, l ap reflete vizaj ou. Se te zanmi w, Gary Darena, n ap kwaze pou yon lòt videyo.